sa? Pa gen anyen, ban renmen zen. Ou pa renmen sa ou menm? Antouka. E kansi kan n pran priyè. Kote Fabrice hein? Si Moldo fin monte dènye se medam yo deyò a. E e e medam, li pa tap janm pèmèt li. Weyy, manti yap fè sou li. Banm di nou, Fabrice pa jan n panse a. Se pa ti vitès. Kounya la a, ou panse w ka jwenn bout gason? Humm. Nou tèlman ap fè nan lari a medam, nou panse tout moun menm jan avèk nou? Humm. Wi ti jezi nan po krab. Kounya la a, ou panse se ou k pi bon fanm pase tout moun? Gason gen pou fè nou kriye. Ou gen pou rele manman w bèlmè. Tankou Christian, li fè m anpil konfyans, podyab ti Bon medam, malere. ban m poze nou an kesyon. Poukisa n pa ka gon sèl nèg? Poukisa n oblije ap jere plizyè nèg? Eksplike m. Kiyès ki gen plizyè nèg la? Tout moun konnen m gon sèl ti Christian. Sèlman m gen de lòt k ap ede m jere kèk obligasyon. Bon, an jwèt konsa, si se moun m konnen an, m konnen l pa gentan vre. Hum, madanm ni jan m konn fi sa tchak. Jou l kenbe w, dèyè w gen pou l pran nan recho, m tou pale w. Estrateji. Mwen menm m renmen wè madan marye yo nèt. Kòm m konnen w pral marye, m ap di w sa. Depi w wè mari w gen tan pou ou aprè travay, ou mèt konnen l gon plan B. E medam, m pap dakò ansanm avèk nou. Fè nou wè relasyon yo kounya yo pa dire e divòs mete pye, se paske gen mank de kominikasyon. Lè nèg la rantre lakay li, li sot travay, pa gon echanj, pa gen anyen pou l konvèse ak madanm li. Donk li sètoblije soti al bay blag ak zanmi l. Y ap fè w labab w ap pase men w. Mwen m renmen wè nou nèt, madan marye yo. Depi l fè 5 è y ap lokalize mari yo. Kòmsi sa yo pè k rive a se aprè 5 è l ka rive sèlman. Mwen menm, tout randevou m ak Raphaël se toujou ant 11 è midi. Léopold menm jan. Fred pa diferan tou non. Nou gen sou nou medam. Raphaël, Léopold, Fred. Poukisa w pa di? Anmwey. Poukisa w pa di? Nou bay bon sèvis. Sèvis madan marye pa ka bay. Sèvis ki pa ret ak sèvis. Sèvis san mezire. Eben, se ou k mèt konpayi Sèvis Plis la alò.